ki poze akt sa, se Toussaint Louverture. Lè ke banm ba w yon doktè tankou Gobineau, gran byolojis fransè, te kanpe l te di ke, li di, lè l te wè pwoblèm Toussaint Louverture t ap bay alepòk, se pa pwoblèm non, kòmsi ann di piyon l t ap jwe yo, e l t ap jwe piyon yo byen, e se pa yon nèg ki t ap jwe avèk santiman, men l t ap jwe antanke yon gran politisyen. Paske cette question de Toussaint Louverture, m pa vle ke yon moun al pran Toussaint Louverture pou yon ti bagay konsa paske se te yon nwa, e te yon ayisyen, non. Toussaint Louverture se yon gran òm, yon gran pansè. Paske yon nèg, bon, yon nèg sa w di ou rele l ti nèg, keswa jan w vle trete l lan, keswa jan w vle rele l lan, Toussaint Louverture rete, ann di, yon senbòl anblematik dans les annales de l'histoire du monde. Misye pa nenpòt ki, w ap wè parmi les grands, les grands de ce monde, son nom, disons, son nom est inscrit dans les annales de l'histoire. Et l'histoire du monde, pas seulement l'histoire d'Haïti. Mais c'est bien dommage que dans notre histoire, Toussaint Louverture est méconnu. Par exemple, si on prend, on se fait, disons, on se fait le droit de poser certaines questions à bien des étudiants, ils ne vont pas pouvoir répondre parce qu'ils ne connaissent pas parfaitement qui est Toussaint Louverture. Toussaint Louverture, antanke youn nan gran, youn nan ansyen lidè, youn nan pyonye e ki te trase yon chemen ekstraòdinè pou lendepandans Dayiti an, paske nan epòk sa a, kote ke blan e kolon yo te konn ale ann Afrik, y al kidnape oudimwens oubyen achte, jan n te ka di l lan, esklav yo an mas, kote ke yo arete yo, yo kidnape yo, yo fè yo sibi tout sòt de mepri, m te ka di. Donk, jounen jodi a, te gen yon gwoup de moun, pami yo tankou yon gran lidè, yon gran ewo, e tankou yon pèsonaj endispansab pou endepandans lan, tankou Toussaint Louverture, ke pèp ayisyen an, Leta ayisyen an, pa onore jan l ta dwe onore l lan. Enben, jounen jodi a, enben, pèsonaj sa a, ewo sa a ki se Toussaint Louverture, li te jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan batay pou n te rive genyen endepandans peyi a. E non sèlman endepandans peyi a, men batay sa a te kontinye fèt atravè lemond antye, kote ke nou, nou menm antanke, alepòk, antanke défenseurs de la liberté, nou te nan lòt kontinan pou n t al ede lòt peyi pran endepandans yo. Donk, Toussaint Louverture, se te yon eleman endispansab nan batay sa ki te trase chemen an, ki fè jounen jodi an, non sèlman Ayiti endepandan e granmoun tèt li, e ou jwenn lòt peyi tou, tankou le Venezuela, eksetera, ki endepandan, men se gras a, enben, pyonye sa ki te trase yon chemen pou ke, enben, la libète te renye dans le monde entier. E le. Si n pa sove diyite n, diyite n ap sove kite n. Pawòl doktè Jean Bertrand Aristide. Le pire des analphabètes, c'est l'analphabète politique. Il n'écoute pas, ne parle pas, ne participe pas aux événements politiques. Il ne sait pas que le coût de la vie, le prix de haricots et du poisson, le prix de la farine, le loyer, le prix des souliers et des médicaments dépendent des décisions politiques. L'analphabète politique est si bête qu'il s'enorgueillit et gonfle la poitrine pour dire qu'il. déteste la politique. Il ne sait pas, l'imbécile, que c'est son ignorance politique qui produit la prostituée, l'enfant de la rue, le voleur, le pire de tous les bandits et surtout le politicien malhonnête, menteur et corrompu qui lèche les pieds des entreprises nationales et multinationales. Bertolt Brecht, 1898-1956. Pawòl Verite se yon emisyon k ap pèmèt tout sitwayen bokante bon jan enfòmasyon sou tout pwoblèm y ap konfwonte nan katye yo ak nan tout rès peyi a. Pawòl Verite se yon kaye doleyans popilasyon an louvri soti lendi pou rive vandredi sou antèn Radyo Timoun depi l fè 6 è jouk rive 8 è nan aswè. Pawòl Verite, yon emisyon ki pèmèt tout sitwayen jwenn bon jan limyè pou klere chimen libète l. N ap di bonswa ou menm ki branche emisyon pa w la, emisyon Pawòl Verite. Nou konnen ki antre lakay nou chak jou 6 è pou 8 è, ki pou vin di nou kijan koze a ye e nou menm ki la k ap gade, ki konnen kisa k ap pase nan peyi Dayiti, n ava gen pou nou rele, pou nou pale, pou nou ba w opinyon nou sou koze k ap pase nan peyi a. E menm jodi a nou konnen se yon gran jou. Yon gran jou ke ki pa dwe janm sòti nan memwa pèp ayisyen. Jou sa, timoun kou granmoun pa gen dwa bliye l, paske se jou youn nan pi gwo moun, youn nan pi gwo nèg ki te sou tè a, youn nan pi gwo jeneral, si se pa pi gwo jeneral de tou lè tan, ki te make istwa lemond, ki manipile blan yo jan l vle, li vire yo, li tounen yo, li fè yo tankou jiwèt, li menm itilize yo pou l te fè sa l vle avè yo. Jeneral Tousen Louvèti, youn nan pi gwo jeneral de tou lè tan, jodi a fè 214 an depi nou pèdi jeni sa. N ap salye memwa l. Respè pou tout bon bagay li te fè pou peyi a, pou esklav yo. Jeneral Tousen Louvèti se te youn nan pi gwo diplomat ki te genyen nan tan n nan. Si se pa t sèl diplomat ki te genyen nan tan sa a. Jeneral Tousen Louvèti, ou rete sou kè nou e pèp la p ap janm bliye w. tou, annou salye tout peyi a, tout militan Fanmi Lavalas yo, tout pèp ayisyen an ki konnen objektif pa yo se sòti nan mizè, fè dwa yo respekte, fòk yo gen dwa de vòt, paske gen dwa ou pa ka kite moun pase l anba pye, paske Jeneral Toussaint Louverture te fè twòp pou ou menm pou gen dwa sa, pou kite nenpòt vakabon ki soti kote yo sòti vin pase dwa w anba pye. Se yon goumen ki pa kòmanse yè ni jodi a, se yon goumen ki la lontan. Kidonk, nou p ap kite vakabon pase dwa n anba pye. Nou p ap kite analfabèt politik fè ke nou pèdi tout dwa nou genyen, tout devwa nou genyen anvè nasyon sa e anvè pèp sa. Pèp la genyen pou l alfabetize tèt li politikman, pou l ka sòti anba tout pyèj, anba tout kout mal taye, vakabon enkilpe, nèg ki nan kavèn Alibaba, ki konprann ke yo ka fè dwa, yo ka fè lwa sou pèp la. E pèp ayisyen an deja li menm mobilize nan tout kat kwen peyi a, nan tout koridò yo, nan tout katye defavorize yo, sa yo rele geto yo. Yo konnen ke moun sa yo p ap pote anyen pou yo. Paske sila ki te envesti pandan on pil avèk on pakèt tan, depanse plis ke 100 milyon dola nan kanpay nèg sa, se avèk sa l ap mache ranmase lajan pou l ka fè kòb li a 20 fwa plis. Kidonk, moun nou wè ki nan zòn kote siklòn nan te ravaje a, moun kote famin nan ap fini avè yo a, moun sa yo pa gen okenn plan pou yo. Paske lajan nèg yo te pèdi a, fòk yo rantre l. Nou wè ke yo tèlman pa gen okenn plan pou moun sa yo, se kanaval yo t al fè. N ap salye tout moun ki nan onzyèm depatman yo, tout militan yo ki konnen nesesite pou yo rete mobilize, pou yo pa dekouraje, pou yo toujou ankouraje militan yo avèk pawòl yo, avèk prezans yo. Paske se yon plan menm pou yo dekouraje pèp ayisyen an pou fè n sispann goumen. Men mo sa pa ekri nan vokabilè pèp ayisyen an. Paske si ke nou te dekouraje lè n fin pèdi Jeneral Toussaint, yonn nan pi gwo estratèj nan lame peyi Dayiti te genyen an nan peryòd la, ki se te yon lame onèt, yon lame pwòp ki t ap goumen pou peyi a, ki t ap goumen pou sila yo ki te anba nan mas pèp la, ki te esklav yo, l t ap goumen pou yo. Se pa lame ki nan tan pase yo ki sot pase a la, nou konnen kisa yo te konn fè, masakre moun, fè zenglendo, tiye popilasyon an, koudeta san rete. Se pa fòm lame sa a Toussaint Louverture te ladann nan. Se te yon lame ki t ap defann teritwa nasyonal la. Se te yon lame ki te la pou pèp ayisyen an. Se pa yon lame malfektè te chita dèyè mikwo ap voye al asasinen moun Bèlè, moun Site Solèy, moun Gran Ravin paske yo sòti nan mas pèp la. Se pa yon lame konsa Toussaint Louverture t ap dirije.